Hey, sa k ap fèt la cheri? Hey. Kòman w pase jounen cheri? Kòman ou ye menm? Nou la. Ou gentan vin sot travay? Apèn kounya m antre cheri, ou konnen. Aprè sa, kòman w pase jounen an? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen la. M vini m wè w nan miwa, w ap fè bèl chichi. Sa k pase menm? Kisa w prepare pou nou jodi a? Ah, cheri, mwen m gen grangou la si w wè sa, m pa prepare anyen jodi a. Ebyen se chòz la verite. Monchè ou pat la, kiyès ki tap fè manje a? Men cheri pa bliye ke mwen m al travay, sa vle di ke mwen tout espwa m cheri, m vrèman grangou tou, mwen tout espwa m panse ke lè m vini m ap jwenn yon bagay pou m manje. Ou pat la bebe, ou konnen se ou ki konn fè manje, m tap tann ou. Non, nan ka sa cheri, non, nan ka sa m pap pran l nan men w paske m al travay, ou rete menm jwenn ou nan yon miwa w ap penyen avèk bwòs, lè w pa nan telefòn ou nan yon bwòs nan tèt ou, kisa w ap regle? Antoulèka cheri non. Non non non, ou wè nan ka sa m pap pran nan men w, antoulèka. Antouka m grangou wi, m pral, m ap chita la pou al chèche al fè manje a pote pou mwen. Non cheri, cheri, m pap ba w manti. M ba w garanti cheri, aprè midi a pito m al nan kizin nan m al chita m al tann ou a pa pou fè manje ban m paske mwen m pa pran sa nan men w menm. M pap ba w manti. Antouka ou m ap tann la cheri. Anben pa gen pwoblèm. E pa sa l genyen. M te di w al pran limena. Mwen manje m ap tann la cheri m nan. Chak lè w vin pa janm jwenn anyen li twouve w nan kizin vin fè manje. Men kot relasyon sa pwale? Sè o, gen de bagay m konnen la vo mesye. M travay lendi avèk dimanch pou m apèn antre lakay mwen epi kounye a pou m wè madanm mwen pa kwit manje mwen m ap tann ki pou kwit manje. Kot manje a m ap tann nan? A pa e chèz ou monte ou vin chita ou vin pale la, ou vin pale anpil. E pa manje a m ap tann? Mwen m grangou. Sa vle di ke se mwen ki sot travay la e mwen menm w ap tann ki kwit manje, pa vre? Wi, e ou konn abitye fèl. Non, si se pou sa cheri, relasyon ap kraze. Bon, cheri, banm di w. Ap kraze vre. Toutan se ou k toujou fè manje, sa pa janm baw pwoblèm. Jodi a la, ou santi sa twòp pou ou pou fèl. Cheri, bagay la vin twòp nan kò m. Ok, paske kounya nan moman an m santi ke m gen twòp pwoblèm avè w paske m fatige. Wi, m fatige. Ah, e pa sa w gen, antouka manje a m ap tann. Anben antoulèka cheri, relasyon an tou kraze jodi a, bagay yo ap fini, ok, pa gen pwoblèm. Paske. Sa w te panse la, mwen menm ki te pral boule po menm pou m fè manje pou ou chak jou? Anben menm cheri ou pran m pou mawozo. E ou konnen cheri m nan, e ou konn sa w ye, mwen menm m pap ka fè anyen pou ou. Anben ok cheri. Dayè manje m ap tann m grangou. Ok wi, m pa t konn si m te pran nan limena, pa gen pwoblèm. Ale, ranje kò w. Anben ok. Sè ou.